Tout moun, se Lex. Mwen fè videyo sa a nan optik pou m kapab sansibilize tout jenn fanm ak jenn gason ki aktyèlman chita lakay yo e ki pa konn pou konbyen tan akoz de viris sa nou konnen ki ap fè aktyalite nan tout mond lan. Mesaj sa se pou nou. Mesye dam, pandan ti tan sa ke nou ap rete lakay nou an, mwen ankouraje nou pou nou pa abandone zouti ki kapab pèmèt nou vin yon moun demen, ki se liv. M ap ankouraje nou pou nou kapab li, pou nou kapab kontinye fòme tèt nou jan ke nou kapab. Pa kite strès anvayi nou. Toujou aplike prensip lijyèn yo pandan ke nou pap mete de kote tout zouti ki kapab pèmèt nou vin yon moun demen. Mwen ankouraje nou li, tande mizik ki anrichisan, gade videyo kote ke nou kapab aprann yon bagay de nouvo. Kontinye envesti nan tèt nou e mwen garanti nou se pap yon envestisman ki pèdi. Menm si m konnen moman an difisil, se vre, strès, laperèz, tout sa yo m konnen yo anvayi nou. Men, ledikasyon se sèl kle ki kapab fè nou vin yon moun demen. Ann pa abandone, jenn fanm, jenn gason, ann fòme tèt nou pandan ke n ap aplike prensip lijyèn yo. Mwen renmen nou anpil, se te zanmi pa nou, Alexandra.